Anpil fwa, moun yo konn nan relasyon an pou yon rezon pou yon lòt, fi a konn deside paske l wè nèg la kòmanse e pa nan nivo li, oubyen l kòmanse pa renmen nèg la, li konn sèvi avèk, kè m te ka di sa la, yon fason ke pou l te kapab fè nèg la ba lase pye l pi vit, ou konprann? Li fè yon jan kanmenm, li bay nèg la degoutans, ou konprann, pou nèg la ka al deyò li menm pou l kapab jwenn yon lòt moun. De menm ke pou fi tou, ou konprann? E pa sèl gason k fè l, fi fè l, gason fè l tou, konprann? Mesye dam, men sa m ap di nou. E si ke w te chwazi antre nan yon relasyon avèk yon moun, kit fi kit gason, ou sipoze asire w ke ou fè bonè moun sa w avè l la. Pa mete nan tèt ou ke sa w pral jwenn nan, l ap fè bonè w, non. Mete sa nan tèt ou. Imedyatman ke w te avèk yon moun, ou ba l repiyans, ou konprann? Ou ba l repiyans pou li menm pou l al deyò, pou l al chèche yon lòt moun deyò. Ou konprann? Lè konsa l pa bon pou ou. Moun ou pral pran an, kit fi kit gason, li p ap trete w menm jan an. Pafwa ou konn gen yon bon moun nan men w, ou di konsa ke moun sa ba w twòp pwoblèm, e w ap bay moun sa vag. Vag la se pa li k solisyon an. Tout moun nan lavi gen yon defo. Eseye aranje sa. E aranje a k ap pi bon. Ou konprann? Pafwa ou di, Humm, nèg sa ban m twòp pwoblèm, oubyen madanm sa ban m twòp pwoblèm, mezanmi, kèt mesye. Sa, m regrèt m t avèk entèl wi. Kòman m fè annafè a entèl? Men ou pa janm konnen ke lavi a e konsa l ye. Imedyatman ou dakò fè e ou yon sèl avèk yon moun, kit se maryaj, kit se viv nan kay, kèlkanswa fason an, ou sipoze sipòte moun nan, ou sipoze konprann moun nan. Pafwa, nou konn ap jije moun nan parapò avèk sa l fè, men nou menm nou bliye nou menm kisa nou fè. Anpil fwa moun nan konn pran tout bal li ofon, li pran tout li menm, li fè kòmsi l pa wè anyen pou l ka viv avè w, ou menm se pa sa k nan tèt ou, w ap okipe zanmi, w ap okipe fanmi, ou konprann? Li pa bon. Konsèy pa m jounen jodi a pou nou mezanmi, asire ke kèlkelanswa moun ki marye, oubyen viv nan kay, whatever, asire nou ke nou pale. Kèlkanswa sa k pa mache, pale. Pa mete nan tèt ou se yon lòt moun ou pral jwenn ki pral chanje vi w. E pa vre. Se nan may ou l ye. Imedyatman ke ou dakò avèk moun ou ye a, ou dakò l ak tout defo l, ak tout kalite l, w ap sezi wè se pi bon mari w ap gen nan kay, se pi bon madanm w ap gen nan kay, e se pi bon mennaj oubyen sa l te ye w ap genyen ansanm avè w. Mete sa nan tèt nou. Mwen.